men, pwoblèm konn rive la papa. Yo, m gon kòb y ap voye mwen la men. Telefòn nan m bezwen prete la, m ka voye yon voice bay moun nan wi men. Oh, men m pa gen pwoblèm non. On patnè mwen ye monchè, m pa gen pwoblèm avè w men. Oh, oh. Yo, m gon apèl m fè, ou pa gen minit m ap pran menm? M gen minit m pran. Ou konnen m chaje minit monchè. Yo, m ap rive anlè a la, m pral achte yon bagay men. M ap pase pran telefòn nan nan men w talè. Ebyen pa gen cho non, m ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm. Demwazèl, demwazèl konsa. Kòman menm ou rele a? Men la m itilize fòs. Ok, kòm mwen wè ke ou rele m, ebyen mwen fas ou, di m sa w ap di m nan non. Bon, w a eskize m si m deranje w, men sè ke m anvi gen kontak telefòn ou, m pa kapab genyen, silvouplè? Vrèman, ou anvi gen nimewo telefòn mwen? Ok, m pa gen pwoblèm non. Dat sa piti trè rapidman. Oh, ak sa ou vle pran nimewo m nan, ah. Kisa w vle m nan la cheri? Ah pitit, oh oh. Sa demwazèl la fè menm, imilye m pou yon telefòn men, waw. Medam, nou pa konnen ti nèg ki sot rele m nan? Li pran, li mande m nimewo telefòn mwen, li pran ti yoyo kanal lonje ban mwen pou m ba l nimewo a. Franchman, humm. Serye? Demwazèl. Kiyès nan nou rele an? Demwazèl a kòsaj wouj lan. Ok medam, m kontan mwen kòm mwen rele m, m ap vini. Pa manke pa gen lavant jodi a papa. Ou konnen. Bonswa. Demwazèl eskize m wi. Ou konnen lapolis ta sipoze ap chèche w? Pou ki rezon w di sa? Paske w fè yon gwo enfraksyon. Humm. Ok. Ou konn poukisa m di w sa? Eksplike m. Ou gen plizyè bagay ki fè lapolis ta sipoze ap chèche w. Premyèman, fòm kòporèl ou e dezyèmman, fraksyon w fè pou bote a. Humm. Mèsi kanmenm. Ou fè yon gwo enfraksyon. E silteplè, m ka gen nimewo w? Oh. Si sa p ap deranje w. Pa pwoblèm. Ou ka ban mwen li. Mete l pou mwen, silteplè. Ok, men ni. Yo, mèsi. Yo, ou kite yo tounen men? Yo, m gentan fini wi menn. E kwa di? Yo, telefòn ou. Oh! Epa se sou fek nou te ye?